Hello everyone! Salut ak tout moun e mwen kontan jodi a pou mwen rejwenn nou apre m ta ka di 2 semèn ke nou te gen pwoblèm sante, nou pat kapab fè videyo. So guys, I'm glad to be back after I think almost 2 weeks, yes, 2 weeks we could not upload any, we could not make any video because of our health problem. So, I am glad today to be back. Donk m kontan pou mwen tounen ankò jodi a. Mwen pote yon videyo pou nou ke nou pral pale de estime de soi jodi a. Okay, today we are going to talk about self-esteem. So, it is how to develop your self-esteem. Sijè a, ok? Tèm lan jodi a se kòman pou devlope estime de soi ou. Ok guys, as you know, jan w konnen mwen renmen senp nan videyo mwen yo. Let's talk about self-esteem, ok? E self-esteem, if we would consider a definition, self-esteem is an individual's subjective evaluation of their own worth. Donk, si n ta ka tradui li an kreyòl, se t ap yon fòm de jijman oubyen evalyasyon ke yon endividi fè de pwòp valè li. Ok, donk li lye avèk yon bagay ki enteryè, yo itilize mo entrensèk. So they use the word intrinsic. So it is related to the intrinsic value of someone. So it's like how you feel about yourself. Se kòmsi m ta di kòman w santi w de tèt ou, kòman w wè tèt ou. So lè m pale de valè entrensèk, donk mwen wè sa ki alenteryè, mwen wè kalite, I see quality, mwen wè flaws, mwen wè defo yo, mwen wè jan w pèsevwa yo, mwen wè sa w kwè de tèt ou, mwen wè kwayans ke w genyen de tèt ou. Ok? So, jodi a nou pral eseye gade ki kat etap ke nou ka mete ansanm pou nou kapab devlope oubyen ogmante oubyen booste estime de soi nou. So, we're going to see today four steps, okay, on how to develop or how to boost our self-esteem. Bon, mwen kòmanse avèk premyè etap la. Let me start with the first step. The first step is understanding yourself. Premyè etap la se konprann tèt ou. Ah, lè m di konprann tèt ou, se konnen tèt ou. Kounye a, anpil moun ka di, oh, you're gonna, many people can say, oh, you're gonna, why do you say know yourself? I know myself. For example, I'm a Huguenot. No, I'm not saying this. I'm saying know who you are in more depth. M vle pale de konprann tèt ou nan plis pwofondè. Pa egzanp, si m ta mande w kiyès ou ye, sa w ap di mwen? So, when you need to understand yourself and know yourself, there are some questions you can ask yourself. Who am I? Who am I not? For example, ou ka di tèt ou, kiyès mwen ye? Kiyès mwen pa ye? Kisa ki pasyon mwen? What are my passions, right? So, what are things I like? Ki bagay ke mwen renmen? What are things I don't like, right? Because sa ki enpòtan se ke anpil fwa nou konn tann ke se moun k ap di nou sa nou ye. Donk se sa yo rele an anglè self-approval. Se kòmsi se moun ki di nou nou sa nou kwè ladan l, men nou menm vrèman nou pa vrèman konnen kiyès nou ye. Lè m di aprann konnen tèt ou, se aprann konnen feblès ou, ok, aprann konnen fòs ou, aprann konnen kisa ki gen valè pou ou, kisa w konsidere, kisa ki talan w, kisa w bay valè, kisa w pa bay valè. So when I say learning to know who you are is learn to know your weaknesses, your strength, your passions, what are you passionate about in life, for example. So what are your skills? What are your talents? All of these will help you understand the person you are. Ok, tout sa ap ede w konprann kiyès ke w ye. Menm jan m te di talè a, si m mande w kiyès ou ye, kiyès w ap di m ke w ye? So if I ask you who you are, what would you tell me? Ok, tell me that in the comment. Di m sa nan kòmantè yo. Kiyès ou ye? Who you are and how you see yourself are essential, okay, to get to understand your value. Moun ke w ye a avèk jan ou wè tèt ou yo esansyèl, yo vrèman enpòtan pou kapab konprann valè ou. Ou konnen ke moun kapab chanje pèsepsyon yo de ou. Jodi a moun kapab wè w kòm yon moun, jodi a epi demen yo chanje jan yo wè w. But the most people can change their perception of you, but the most important thing is what do you believe about yourself? Bagay ki pi bon an, paske pi enpòtan an, padon, se kisa w kwè de tèt ou. Who are you? Okay, are you a good person, for example? Okay, si pa egzanp moun panse ke w se yon moun ki jenere, èske w panse ke w jenere ou menm? Donk, so it's making sure that you believe things about yourself. What do you believe about yourself? Paske m konnen gen anpil moun, gen bagay yo ka kwè de, yo kapab jis panse de tèt yo, se paske moun di yo li. Nou konprann wi, on moun di ou se yon moun ki caring. Let me say some, for example, someone says you are someone who is caring. On moun ki sousye pou moun. Ou pa kwè sa de tèt ou. Donk mwen vle w baze konesans de tèt ou de sa ou menm ou konnen de tèt ou. E pa sèlman sa lòt moun ap di de ou. So learn to understand and know yourself. Etap nimewo 2, step number 2. After you've learned to understand and know who you are, now it is important that you accept yourself. Lè ou fin konnen tèt ou oubyen aprann konprann tèt ou, dezyèm bagay k ap enpòtan pou w fè se aksepte tèt ou. When I say accept is, sometimes it is difficult for us to understand that we have weaknesses, we have strength. Pafwa li difisil pou nou aksepte oubyen byen konprann ke menm jan nou genyen fòs, men nou gen feblès. Sa m vle di pa aksepte tèt ou. So it's accept yourself the way you are. Know that you have boundaries. Konnen ke w genyen limit, konnen ke gen bagay ke w pa ka fè, konnen ke gen bagay ke w ka fè. Donk, yes, I know you have flaws. Wi, ou genyen defo, ou genyen bon bagay, ou fè erè. Yeah, you've made a lot of mistakes. Kiyès ki pa fè? Who have not made mistakes, right? Donk, tout moun fè erè paske pa gen moun ki pafè. Donk, enpòtan se ou menm pou di èske w aksepte moun ke w ye jodi a. M panse gen anpil moun ki konn vle, yo pa dakò ak moun ke yo ye paske yo vle yon lòt moun, yo wè moun sa popilè, yo wè sa se yon atis, yo vle moun sa pito. Ou wè sa m di w lan, donk moun nan pa aprann aksepte tèt li jan ke l ye a. Lè m di aksepte pandan, ok, learn to accept yourself the way you are while you are working to improve yourself. Pandan w ap travay pou amelyore moun ke w ye a, pou devlope tèt ou, pou vin yon pi gran moun, yon gran pèsòn, m ta di, lè m di yon gran, ok, pou n pa, ok, lè moun vin gwo moun. Donk, while you're working to be a great person, a better version of yourself today, you need to understand that you need to accept yourself the way you are. Confucius di konsa, respekte tèt ou, e konsa moun ap respekte w. Misye di, respect yourself and others will respect you. Sa m vle di pa la, se kòmsi m ta di w pou aksepte moun ke w ye jodi a pou moun ka aksepte w. Ok? Paske si w pa aksepte ke pa egzanp, ou pa, pa egzanp, ann ta pran non atis, ann ta di ann Ayiti. Ok, bon m ta pran paske Roody fè yon live dènyèman ki gen anpil, bon m ta pran Roody Roodboy. Ok, mwen pa Roody Roodboy. I am not Roody Roodboy. Ok, Roody Roodboy se Roody Roodboy. E m p ap janm ka Roody Roodboy paske mwen deja moun ke m ye an deja. So, sa m gen pou m fè, se aksepte tèt mwen. Aksepte a, aksepte tèt mwen an, se sa ki rantre ladan l toujou, se rive nan yon nivo kote ke ou konprann ou padone tèt ou. Where you get to the level where you forgive yourself. Nou konnen gen moun k ap viv a yon, m ta di yon haine kont li menm. Ah, it's like, that's weird, right? Se kòm, se bizar, pa vre, pou yon moun gen haine kont li. Wi, moun nan konn fè yon bagay nan vi l, l ap kilpabilize tèt li toutan. The person is like, is telling that he is guilty. The person never forgives him or herself. Moun nan rive nan yon nivo l pa janm padone tèt li, l ap kilpabilize l, tout sa k pase, se fòt li. No, guys. Ok, m konnen gen pwoblèm, m konnen gen difikilte, but pou w kapab vrèman rive nan yon nivo kote ke w kapab ere oubyen erez nan vi w, il fo ke w aksepte padone, padone sa w te fè yo, padone tèt ou, ok, rive yon kote ke w di, wow, mwen fè erè menm jan tout moun fè erè. So, I forgive myself, ok, so, paske fason ou ye a, ok, se ou menm, m ta di, se ou ki pral fè moun aksepte w. Ok guys, so accept yourself the way you are. Accept that you have strength, you have weaknesses. Aksepte ke w gen feblès e aksepte tou ke w gen fòs. Step number 3. Etap nimewo 3, ou fin aksepte tèt ou, ou konnen ke l enpòtan. Nimewo 3 a se renmen tèt ou. Loving yourself. Love yourself. Èske renmen se menm jan ak aksepte a? Non, se pa menm jan. Paske lanmou an se yon bagay ou pral devlope pou tèt ou. Le fait ke w aksepte w, ok, the fact that you accept yourself the way you are, you need to love yourself. Renmen tèt ou vle di se trete tèt ou avèk jantiyès, trete tèt ou avèk konpasyon, trete tèt ou avèk tolerans, trete tèt ou, jan m mete l la, avèk konpasyon. Loving yourself now is treating yourself with kindness, with tolerance, with generosity and compassion. Understand that the flaws, the mistakes you've made, e defo yo, erè ke w fè yo, se yo ki fè w moun ke w ye jodi a. They have contributed for you to be the person you are today. So, youn nan bagay m ap sijere nou, mezanmi, pale byen de tèt nou, ok? Donk, don't talk bad about ourselves whenever, ok, chak lè n ap pale de tèt nou, nou wè, ah, m se yon moun ki fèb, mwen fè erè, moun pa renmen m. Ok, guys, because we like to complain. Paske anpil fwa nou konn renmen plenyen, you know, we just see the negative. Nou konnen lwa datraksyon, ok, la loi d'attraction, pardon, li di ke toutan w ape panse ak sa ki negatif, se toutan bagay negatif ka vini nan vi w. The law of attraction stipulates that the more you talk negatively about yourself, or the more you think negatively, the more negative things will come to your life. So, guys, stop talking negatively about yourself. M konnen ke sispann pale negatif, de fason negatif de tèt ou. M konnen nou youn pa pafè, men, ok, menm jan ou pa pafè, mwen m pa pafè tou. Ok, donk aprann renmen moun ke w ye a. Donk aprann renmen vle di ke aprann felisite tèt ou lè w fè yon bon bagay. Wi, aprann enjoy ou, aprann menm jan w ap bay moun valè a, bay tèt ou valè. Menm jan w ap bay tèt ou pou tande moun lè yo gon pwoblèm, tande tèt ou tou. Ah, that's, you know, se enpòtan paske ou bezwen rive nan yon nivo kote ke ou pa bezwen moun ki pou renmen w pou w ka renmen tèt ou. Wow, that's very important, right? Gen anpil moun, se lè yon moun di yo bèl, yo panse yo bèl. Wow, yes. Donk moun nan pa kwè ke l bèl e l pa aksepte sa. E menm si m ta di, paske se sa w kwè nan tèt ou a, menm si moun te di w lèd, si w panse w bèl, I don't care, I don't worry about that. Paske mwen konnen ke mwen gon bote nan mwen e ke m aksepte l jan l ye a. Donk, I don't worry about what others can say. Konsa, mwen pa enkyete m de sa lòt moun yo kapab di. Because I accept myself and I love myself. As Brene Brown would say it, menm jan Brene Brown te ka di l, yon bagay ke m li jodi a, se ke, talk to yourself like you would talk to someone you love. Pale ak tèt ou kòmsi w t ap, menm jan w t ap pale ak yon moun ke w renmen. Ok? So guys, love yourself, renmen tèt ou. Congratulate yourself, felisite tèt ou lè w fè yon bon bagay. Wi, lè w fè, ann ta di ke ou leve pandan semèn nan, ou di tèt ou te gen yon objektif pou w atenn pandan semèn nan, epi w atenn objektif la, ebyen, ou ka felisite tèt ou. Oh, jodi a m ap bwè yon byè jodi a. Ok? Mwen, m se pa yon moun ki twò bwè alkòl. Ok, donk, men ou ka felisite tèt ou. Sousye pou tèt ou menm jan ou sousye de lòt moun yo. Pran swen tèt ou. Ok? Take care of yourself. E renmen tèt ou. Love yourself. Now we are in step 4. Nou nan etap 4 la, pa vre, dènyè etap la. Kounye a, ou fin konn ki moun ke w ye, ou aksepte tèt ou jan w ye a. You know who you are, you accept yourself the way you are, you love yourself, ou renmen tèt ou. Kounye a, kisa w pral fè? Se pou w kapab responsab de tèt ou. Ok? Be responsible for yourself. Lè m di responsab de tèt ou a, se kounye a, il faut ke w kòmanse aji, il faut ke ou kòmanse pran desizyon pou tèt ou. Ok? Now that you know yourself, ok, you love yourself, now you're gonna have to start taking decisions and taking actions that will lead you to where you want to be or where you wish to be. And in that same step, you need to understand that you are not in competition with anyone. You're not competing with anyone. Nan menm etap sa, li enpòtan pou aprann ke ou pa nan konpetisyon avèk pèsòn moun. Dan Jensen, ok, yon otè, misye di konsa, mo sa yo pwisan anpil. Misye di, I do not try to be better than anyone. I only try to be better than myself. Ok, men pawòl yo an kreyòl, mwen p ap eseye pou m pi bon, better, pa vre, pou m pi bon pase okenn moun. Mwen sèlman, mwen inikman ap eseye, mwen inikman ap eseye pou m pi bon ke moun mwen ye a. So, you're not in competition. Don't compete, don't try to be better than everyone because at the end of the day, pa vre, a la fen, w ap wè vrèman, evantyèlman, gen moun ki ou p ap janm ka pi bon, ou p ap janm ka pi bon pase l nan yon domèn, paske ap toujou gen moun ki pi bon pase w nan yon domèn, ap gen moun ki pi fò pase w nan yon domèn. Ok? So, desizyon w ap pran pou vou yo kòmanse enpòtan kounye a, ok? Ou bezwen konnen si w bezwen yon moun ki, m ta di, tou depan de rèv ou, w ap bezwen konnen ke ou pa bezwen ap hang out, sa vle di ap hanging around, donk ap pran plezi oubyen zanmi avèk moun ki parese, oubyen zanmi ak moun ki negatif. Si w vle yon moun ki pozitif, mezanmi, se moun ki negatif ki nan vi w, ki patnè w, ki zanmi w, ki big ou, ou konprann? Y ap fè efè sou ou. Ok, paske se a, ou dwe pran pa avèk moun non sèlman ou wè ki vle avanse ak vi yo, ki vle vrèman reyalize yon bagay avèk vi yo. Paske moun sa yo ka rale w lefèt ke ou bò kote yo. Ok, moun sa yo ka rale w fè bak. Ok, these people can pull you backward because they're not working to go forward as you are working to go forward. Non sèlman ou bezwen pa zanmi oubyen pa hang out oubyen hang around with avèk moun ki negatif, konsa tou pa kite moun di w ke w pa kapab. Ok, donk pa kite moun, se sa moun ap di ki ap fè w, m ta di, pran desizyon. Sa vle di, I know there are a lot of people, they're waiting for others' approval to believe things about themselves. Let's say, for example, ann di pa egzanp, moun nan li pral fè yon bagay, lefèt ke moun di l li pa kapab, li di l li kwè l pa kapab. Ok, donk sèlman lefèt ke moun di l ke l pa kapab la, ok? So don't let others, guys, don't let others tell you that you can't do it. You can do it. Paske ak volonte nou wè anpil sa ki reyalize nan mond lan. So you were born to be the person you are today. Ok? Ou pa Bill Gates, ou pa Obama, ou pa nenpòt ki moun ta di la, ou pa Donald Trump, ok, President of the United States, ok? Donk, ou pa ou moun ke w ye a. So, guys, take the decision, sorry, take decisions based on the person you are. Nou konnen gen lòt moun k ap eseye montre w. Jodi a, yo rele sa peer pressure nan anglè, kote ke nou jwenn moun ki nan menm, ta di, kamarad de klas ou, zanmi w, y ap fè w kwè kèk bagay, y ap enfliyanse w pou fè kèk bagay. Pa egzanp, w ap wè jodi a, nan jenès lan an Ayiti, gen bagay si w pa fè yo, moun nan pa konsidere w kòm popilè, oubyen moun nan pa konsidere w kòm alamòd. Donk, guys, you need to define yourself for yourself, ok? Ou bezwen try to define for yourself what you want for yourself, not what others tell you that's okay. Paske anpil fwa, gen bagay ou konn fè, se paske moun di w li bon, men ou menm aprè ou vin ap gade, sa w fè. Ou dwe, yon bagay w ap fè, ou dwe, m ta di, ou klè ak tèt ou pou di men pou ki rezon, se ou k aksepte fè l. Ou pa jis fè l, ou pa jis fè l paske yon lòt moun di w ke l bon, men ou menm ou pa janm konn anyen de bagay la. Ok? So guys, take decisions. Every action you are gonna take, every decisions that you're going to take are important. And you need to be in charge of your life. Se ou k dwe an chaj de lavi w. Ok? Be in charge of your life. Le grand Abraham Maslow, the great Abraham Maslow, said, self-esteem is to the spirit what food is to the body. Misye di konsa, estime de soi, li a lespri a, sa li ye pou lespri a, se menm bagay la manje ye pou kò a. Paske kò ou pa ka fonksyone san manje. Ok? So guys, m konnen vrèman ke moun ka pa kwè nan ou jodi a. People may not believe in you. Moun ka fè w kwè ke w pa anyen, oubyen ke w pap anyen, paske sa ka rive w pa fò nan domèn, oubyen w pa entèlijan menm jan ak tout moun. Moun ka fè w kwè ou pap rive okenn kote. People can tell you that you're not going anywhere because of your capabilities, because you're not as smart as everyone. Men mezanmi, n ap dakò avèk mwen, majorite moun sa yo nou konsidere kòm moun ki reyisi nan vi yo, ok, se pa moun ki te pi fò lekòl tout te ye, yo pa t pi entèlijan nan sal la. Ok, youn nan bagay yo te bezwen pou yo reyisi nan tout sa y ap fè, se lè yo kwè nan valè yo, yo kwè nan tèt yo. Moun te ka di yo pa kapab, other people may tell them they can't, but they believed in themselves. They say, "Yes, I can." Ok, m pa konnen konbyen moun k ap di w jodi a ke w pa kab fè anyen pou tèt ou. Se vre, sitiyasyon kapab difisil, sitou nan yon kontèks konsa an Ayiti. But guys, especially in a context like that in Haiti where things are very difficult. Okay? Love yourself. Believe in yourself. Lòt moun kapab fè w konprann ke ou dwe konpòte w yon sèten fason, ok? Don't just do something because someone else tells you it's okay. Jis pa fè yon bagay jis sèlman paske yon moun di w ke l bon, ok? Paske ou menm, ou gen sa, ou gen anpil bagay ou kapab detèmine pou tèt ou. There are a lot of things you can determine for yourself. Live your life. M p ap di ou ka fè tout bagay ke w vle, non. Lè m di ke w vle nan sans fè tout bagay menm si moun pale. Non, non, non. Gen yon sèten limit ke ou menm ou konnen gen bagay ke ou pa bezwen fè ki ap deranje moun e deranje tèt ou tou. Ok? But don't live for people. Yon bagay ki trè enpòtan. Pa viv pou moun. Ok? Donk, m swete ke pa konfonn sa m di lè m di pa viv pou moun nan, non. Pa jis fè des choses pou sèlman fè lòt moun plezi. Ok? Don't just do things to please people. Do things to please. please yourself, okay? So to be over, ok, pou m fini m ap di nou, aprann renmen tèt nou, devlope talan nou, devlope kapasite nou, ok, develop your capabilities, develop your skills and your talents, ok, just fight every day to be a better person, ok, a better version, ok, travay, batay pou yon pi bon vèsyon, yon pi bon moun ke w ye jodi a. So guys, it was a pleasure for me today. Se te yon plezi pou mwen jodi a. Se te 2 semèn ke m fè m pa gen videyo, nou pa fè videyo, ok? Men nou tounen, jan moun yo di an gran jan, ok? We are back. Ok guys, so thank you for watching the video. Pa bliye, kontinye sipòte nou si ou renmen travay ke n ap fè a. Continue supporting us if you like the work we are doing. Guys, thank you so much. God bless you and keep being creative and positive. Kontinye rete kreyatif avèk pozitif. So guys, until next time, n ap wè a la prochèn. May God bless you. Bondye beni nou. Bye bye. Bye bye.